Kot sa w achte a, Kiki? Montre yo. Mezanmi, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a ankò m pote yon bèl ti videyo pou nou. M te gen dwa pa menm di nou sa k nan videyo a menm paske nou deja wè l nan kòmansman. Nan videyo jodi a, medam yo pral fè yon ti achte, mwen pral dekore tab sal a manje, pral fè yon bon ti smoothie ke nou renmen anpil, anpil bagay. So, m pa pèdi tan nan intro, gade tout videyo a paske m sur ke w ap jwenn yon bagay kanmenm ki enterese w. Ann antre nan videyo. Ok guys, ok, ok, moun yo pral sòti cheve yo menm koulè avèk jacket yo. Nou wè krèm e mawon. M wè l sòti pou l pran krèm e mawon an nan men m. Paske m konnen mwen k fanatik krèm e mawon. M wè l sòti pou l pran l nan men m. Cheve l krèm e mawon, rad li krèm e. That's too much, too much. Yes guys, ok, sa se Kiki. Bon, Kiki menm e fanatik vè. Kòman vè sa rele ankò, Kiki? Sage green. Ok, m pa konnen nou genlè vè saj. Kòman nou ta tradui l avè m la, souple? Ann ale. Mezanmi, la se Mademoiselle Stadjina k ap fè koze. L ale nan Ulta Beauty pou l al achte makeup. Dat Kiki t ap chèche sa, yo m konn achte yo online. So sa se nan Hobby Lobby li jwenn yo. Like what? I was amazed when they actually said Hobby Lobby. I was And like, they have a lot. I was like, Hobby Lobby. They got different kind. Oh guys, m te bliye di nou ke Kiki se businessman. Oh no, business girl. Kiki se business girl. So l ap achte sa yo pou l fè braslè, bracelet. And yeah. Men yo. Kot sa w achte a, Kiki? Montre yo. Beads, kolye, pou l fè braslè, pou l vann a timoun yo nan lekòl la. Bon, jan m te di nou an, medam yo pa ta pral achte anpil bagay, e Staël gentan enpasyante, li menm nou wè kòman l chita, l ap tann Kiki. So, m ap tounen lakay pou n al fè travay. Depi nan kòmansman videyo a, m te gentan di nou se nan sal a manje m pral fè travay la. Donk, mwen montre nou salon an pou m ka montre nou, pou m ka raple nou koulè l. Nou wè koulè l, gold e nwa. So, m pral fè menm bagay la tou pou sal a manje a. Anfèt, lè m di gold e nwa, of course, te gen lòt ti koulè ladan l ki pou te koupe l, men koulè prensipal la se gold e nwa. Chèz sal a manje yo, koulè yo se te wouj, ke m pa t renmen vrèman. Donk la, mwen pral chanje koulè yo. Pa mwen menm non, nou wè la, Mesye David k ap ede m chanje koulè yo. Mwen achte chair cover sa a nan Amazon pou m kapab chanje koulè yo. Ban m kite nou swiv kòman Mesye David ap fè travay la. M te di w sa, nan Fanmi Kiki, nou montre w tout astis. Ou wè kòman si w gen yon bagay lakay ou ki abime oubyen w pa renmen koulè a, ou pa oblije jete l si w poko prè pou chanje l. Just monte sou Amazon, achte sa w bezwen an, epi plop plop, ou chanje sa w te genyen an, ou gen yon lòt. Genyen w pap menm bezwen demonte yo menm. Ok, chèz la te wouj e men kòman Mesye David transfòme li an koulè moutarde, menm koulè avèk chèz salon an. Mèsi anpil Mesye David, ke Bondye beni w. Kounya la m pral dekore tab la. Anvan m ale pi lwen, m ap bay yon salitasyon espesyal a tout nouvo abòne yo. Ansyen abòne, ou konnen m renmen w anpil. Kisa? Si se premye fwa w tonbe sou nou, n ap di w byenveni, ou lakay ou, ou nan fanmi Kiki, ou nan fanmi w, ouvè kò w, kale kò w. Ok! M pral itilize Glass Plus sa, Glass Plus Wipes, pou m ka siye tab la. Zanmi, n ap raple w sou chanèl sa a nou fè vlog, nou fè manje, sitou manje ameriken. Nou pote yon seri de videyo ki kapab ede w pou chase strès. N ap ede w dekouvri kilti amerikèn nan. N ap fè w konnen lè w bezwen yon bagay ki kote ou ka jwenn li achte. Epi nou pataje avèk ou de konsèy ki kapab ede w swa nan kwizin ou, swa anndan kay ou, oubyen nan lavi w an jeneral. Donk, si youn nan tout sa m di la yo enterese w, abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch la pou YouTube ka fè w konnen lè nou lage yon nouvèl videyo. Sa se nap m ap mete sou tab la. Anfèt, li pa rele nap non, li rele table runner. Paske nan mitan tab la sèlman l ap pase. So, M achte l nan Ross. Let me show you guys. Wè m achte l pou 9 dola 99. Nou ka jwenn tout kote, but sa e nan Ross m te achte l. M ap mete li nwa e nwa e ò tou pou tout ka match ansanm. Mete li nan mitan tab la sèlman. Ya, kabare sa te la deja. M ap remete l ankò. Aske just siye l ankò and m ap retounen avè l paske li gen koulè lò tou. M ap retire sa, m ap mete l aprè. M te mete flè sa ladan. M ap ranplase l pa sa. Se yon branch ke mwen achte nan Hobby Lobby. Mwen pral mete l chita nan kabare a, nan kabare an glas lan ki nan mitan tab la. Ok, kabare a m te achte li tou, m kwè m te achte li nan Home Goods oubyen nan Hobby Lobby. Lè w ap fè dekorasyon, anpil fwa se sa w te genyen deja ou reyitilize. Ou ka jis chanje yo plas, si yo te nan yon chanm, ou retire yo mete yo nan yon lòt chanm. Donk kabare a m te genyen l byen lontan. Nan dekò avan an, te gen candle holder sa yo ki te gen candle sou yo, of course. Dans un premier temps, m te mete 4, aprè sa m mete 3, m mete 2. Donk mwen pral remete menm yo menm, donk m ap jis mete yo diferan fason. M ap jis siye yo, m te gen yo byen lontan ke m te achte nan Ross tou. M ap siye yo, epi m ap mete balèn yo sou yo ankò. Mete sa dèyè, mete sa yo devan. Like that. M pa fini non. Jan tab la ye kounya, se prèske konsa l te ye avan. Donk, pou m on ti jan diferansye l, m pral mete 2 ti po sa yo akote kabare a. Ti po sa yo mwen achte yo nan Goodwill. Pou moun ki pa konnen, Goodwill la se yon kote yo vann pèpè, bagay dezyèm men. So, se la m achte yo paske yo nwa e gold tou, m pa t ka jwenn lòt kote, donk se nan Goodwill la m achte yo. Epi nan po yo, mwen pral mete ti flè sa yo ki gold ke mwen achte nan Walmart. M ap kase yo paske m pa bezwen pati vè la, m pa bezwen pati, m sèlman bezwen gold la. Pou m kase yo, m sèlman vire yo nan 2 sans diferan yo, epi l sòti. Kiki p ap ede m non, nou wè l la, e pa anyen l ap fè. L al kanpe, anyen l p ap fè. L ap danse sèlman. E pa ede l ap ede m jodi a. Jodi a e mwen sèlman k ap fè travay la. Kiki ap fè travay nan chanm li, m pa konn sa l vin fè la. Ok guys, pou m fè, pou m mete yo nan po a, m p ap jis lage yo konsa non, m pral itilize sa pou m ka tache yo. Sa depan. Si m wè m mete yo ladan l, l ap pi bon, m ap kite yo. Si m wè si m lage yo san m pa mete yo nan sa, l ap pi bon, m ap kite l konsa. Ok guys. You can just take that part out. No. I think it's turning out pretty good, guys. Ok guys, se konsa li sanble kounye a. M te ka kite l konsa, men m te bezwen yon ti jan pi elegan, pi konplike, donk m p ap kite l konsa, m prale mete lòt bagay ladan l. Ann nou swiv. Ok guys, tab sa jan nou wè l la, se pa yon tab mwen itilize souvan pou nou manje. Mwen plis itilize lòt tab nou te wè m t ap netwaye nan videyo pase a. So, nan tab sa, m pral mete charger plate sa yo. Ok, mwen vle l pi elegan, men m pa vle pou l twò chaje, donk si toutfwa m ta vle manje sou li, pou nou pa kapab. Donk, mwen p ap mete kouto, asyèt, m ap sèlman mete charger plate yo avèk napkin. Charger plate yo, ou ka jwenn yo tout kote. Ou ka jwenn Walmart, Home Goods, tout kote. Ou menm ka jwenn yo nan Dollar Tree. Yo vann 1 dola 25 nan Dollar Tree. Mwen itilize napkin blan pou 2 rezon. Premyèman, l ap fasilman match avèk gold e black lan. Epi tou, lè m vle m ka annik chanje ring nan, met yon lòt ring, epi sa w tande a, m genyen yon lòt dekorasyon. Pou dekorasyon sa, mwen itilize fason ki pi senp lan pou m pliye napkin nan. Ann gade. Jeneralman, sa w fè, ou sèlman ouvri l, like this. Then, ou kenbe l nan mitan, egzakteman nan mitan. Then, ou lage l desann. Epi, ou kenbe l konsa. Epi, ou mete wigs lan ladan. Mete l yon fason pou etikèt lan pa parèt. Epi se konsa, byen senp, byen fasil, mwen gen yon tab ki byen bèl, byen elegan. Oh non, elegant, m bliye si tab e te feminen. Sa m te bliye di nou. Ring nan nou wè ladan l lan, mwen te mete l, m pa konn si nou remake li gen vè, li gen wouj, epi napkin nan blan. Donk se koulè Christmas. Mwen te fè dekorasyon sa depi pou Christmas. Donk kounya la, lè Christmas fin pase, mwen sèlman retire ring nan, epi mwen mete yon ring ki wouj, jan ou wè m t ap eksplike nou an, epi mwen genyen yon lòt dekorasyon. Non sèlman m chanje ring nan, epi tou mwen mete soup la anba yo. Donk, n a di mwen kiyès nou pi renmen. Èske nou renmen sa ki avèk soup la anba l la, oubyen èske nou renmen sa ki san soup la? Donk, soup la tou, m t ap chèche l depi avan, m pa t ka jwenn li, e nan Dollar Tree m jwenn li. Donk, m montre nou, avèk yon ti kras kòb, nou fè bèl dekorasyon lakay nou. Bon, kounya mesye dam, ban m di nou. Lè w se maîtresse de maison, lè w gen mari ou gen pitit w ap jere, gen de lè w leve fè yon bagay ki inabityèl, yon bagay ke ou pa fè chak jou. Ban m di w, ou pa oblije fè menm bagay avè m. Fè yon bagay ki ale nan sans pa w, yon bagay ke ou pa fè chak jou, yon bagay ki sortir de l'ordinaire. Mwen menm lè m rete, mwen fè ti lòbèy mwen. M veye yon jou mari m ap off, timoun yo pa al lekòl, epi mwen planifye yon ti bagay espesyal, yon ti bagay ki ka fè nou chita ansanm. Lè sa m tou pwofite fè ti pale a mesye a, timoun yo gen tan pou yo jwe, nou youn gen tan pou nou pase tan avèk lòt. E pa mwen k ap di nou, nou konnen deja. Non sèlman chak moun gen aktivite pa yo y ap regle, epi koze entènèt sa a pa ban nou chans. Lè nou nan kay la, chak moun nan telefòn yo. Men lè gen yon aktivite ki mande menm fòk nou chita oubyen fòk nou jwe, lè sa vle pa vle, ou oblije pran yon brek de telefòn nan. Dèfwa lè n rete òganize ti jwèt kat, m pa konnen, fè nenpòt bagay, men yon bagay k ap omwen reyini nou tout la ansanm. Bon, jan w ka wè l la, nou t ap benyen nan pisin. Men nou abitye benyen nan pisin deja. Donk, jou sa a, non sèlman nou benyen nan pisin, men tou mwen fè yon ti charcuterie board, epi mwen fè ti smoothie a ke m di w ke nou renmen anpil la, ke m pral montre w talè konsa. Donk, nan videyo a, mwen pa pral fè charcuterie board la non, m ap sèlman fè ti ji a. Petèt nan yon lòt videyo, m ap montre nou kòman m fè charcuterie board la. M fè charcuterie board mwen nan sans ayisyen, mwen mete sa m konnen fanmi m renmen. Donk se sa m ap di nou an, lè n ap fè yon bagay, fè l jan w konnen ki prale nan sans pa w. Ou ka fè yon fritay, ou ka fè nenpòt bagay. Fè yon bagay ke ou konnen fanmi w ap renmen. Bon, ok. Ti smoothie a se yon bagay ki byen senp, byen fasil. Donk mwen koupe anana. Lè m fin koupe anana, mwen itilize yon ti enstriman ki rele pineapple corer. Men ni, pou m ka retire anana a. But gen yon lòt ki rele pineapple core remover. Li menm li t ap tou retire nwayo a. Donk sa mwen itilize a, li sèlman retire chè anana a. Donk apre sa mwen itilize yon kouto pou mwen retire nwayo a. Men ou te kapab tou achte youn ki ka retire ni nwayo a, ni chè a. Donk jan m te di w la, mwen itilize yon kouto, mwen retire anndan anana. Ou wè m ap itilize men m, m pa mete gan ladan l, pa enkyete w. Se pa m nan m ap fè, epi tou se pou fanmi m, depi men m pwòp m te ka toujou itilize men m san gan. Lè m fini, m koupe yon ti zoranj an wondèl, tankou jan w konn ap koupe zonyon. Apre sa, m retire yon ti kal nan zoranj lan. Donk, m koupe l yon ti jan chankre. Fè yon ti mak tou piti, pa twò gwo, pou l kapab chita nan tèt anana. Lè m fini, mwen itilize yon kirdan, mwen itilize yon grenn seriz an kè. Mwen foure kirdan nan seriz la epi m mete l devan ti wondèl zoranj lan. Donk, m fè 4 konsa. M fè l diferan fason. Ou menm, si toutfwa ou vle refè l, itilize imajinasyon, m jis ba ou yon ide, fè l jan w vle. But fè l on fason pou li byen bèl. Kounye a pou m fè smoothie a, mwen itilize menm anndan anana a, mwen itilize frèz, mwen itilize fig mi. Zoranj lan, si w vle w ka pran ji a sèlman, konsa tou w ka pran ni zès la, ni ji a. Aprè sa pou lèt la, mwen itilize lèt Carnation, ou ka itilize nenpòt lèt. Menm bagay la, si w vle mete ti esans, si w pa vle tou, pa mete. Aprè sa, mete sik, paske anana si, mete ti sik. Si w vle, ou ka met siwo myèl, fè l jan w vle. Donk la, m ap koupe frèz yo pi piti pou m pa mete yo tou an ke nan blender a. Lè w fin blende l, koule l. Epi m itilize sik blan, ou ka itilize sik wouj, nenpòt sik. Yon fason byen senp, ou ka satisfè zye w ak tout bouch ou. Men m ap raple w, si w fè sik, anana pa bon pou ou. Ou ka toujou pran yon ti bagay wi, men souple pa ale fò, paske li pa bon pou ou. Se konsa nou t ap pran plezi nou. Ou pa wè nou ansanm paske lòt moun yo ap benyen. Comme d'habitude, se avèk anpil plezi m te pote ti videyo sa pou ou. M swete w te renmen l, m swete w te apresye l. Pa bliye kite yon like pou ankouraje m, abòne si w potko fè sa, pataje l ak yon zanmi, yon fanmi pou fanmi an ka grandi. Epi, bye! N a wè nan lòt videyo. Ciao! Anvan w ale, di m nan kòmantè a ki pati w te pi renmen pou m ka toujou fè videyo konsa pou ou.